Medam, madmwazèl, mesye, byenveni sur chanèl nou an. Jodi a, se yon lòt jou, nou parèt pa devan ou avèk yon lòt ribrik. N ap pote pou tout moun k ap viv Ayiti yo, sila yo ki gen entansyon kite peyi Dayiti. Jodi a, nou parèt avèk sijè ki di konsa, konsèy n ap pote pou tout Ayisyen k ap viv ann Ayiti ki yon ti konsèy pou yo avan yo kite peyi Dayiti. Guys, zanmi m, fanmi m, frè m, sè m ki ann Ayiti sitou, m pote ti ribrik sa pou nou jodi a, pou m di nou ke viv nan peyi etranje, nenpòt peyi li te kapab ye a, depi e pa peyi Dayiti, se pa yon bagay ki kapab tout afè fasil jan nou menm nou panse l nou ye ann Ayiti a. Pou entegre nan yon peyi etranje, premye bagay ou sipoze konnen, lang peyi a pale a. Pou kapab entegre nan peyi a, ou sipoze konnen lang peyi a pale nòmalman. Dezyèmman, nou menm ann Ayiti, gen yon ansanm de bagay nou toujou ap di ki pa gen valè. Sitou pou bagay manyèl yo, many guys. Metye manyèl, lòske ou rive nan yon peyi etranje, ou te mèt enjenyè nan peyi w, avoka, medsen, tout djòb ou kapab fè nan biwo, depi w rive nan yon peyi etranje, ou konn kijan vin ye, ou vin tèt anba. Tankou ou pa t konn anyen, tankou ou te yon ti bebe ki fèk fèt, ou pa ka fè anyen. Konsèy m ap ban nou antanke Ayisyen, jèn gason, nenpòt laj nou te kapab ye a. Si nou gen tandans kite peyi nou Ayiti yon jou pou nou al viv nan vwazen an, oudimwens pou nou vole ale Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Meksik, Chili, e sila m pa site yo, sa m ap konseye nou depi jodi a, chache aprann yon metye manyèl. Manyèl. Pa chita ou di ke m fè klas, m fè klas, m pa pral aprann metye manyèl, metye manyèl se pou moun ki pa al lekòl, pa janm di sa. Nan gran peyi, moun nan gen dwa fin fè klas li, fin fè etid filozofi li, li aprann yon metye manyèl. E sa w pa ta konnen, nan peyi etranje yo, gen metye manyèl ki bay lajan pase medsen. Gen metye manyèl ki bay lajan pase avoka. Gen metye manyèl ki bay lajan pase gwo moun ou tande k ap di w yo fè kominikasyon, yo se anseyan. Ann aprann metye manyèl, Ayisyen parèy mwen yo. Gen de metye m kapab konseye nou, ann kòmanse aprann yo depi kounye a. Gen plonbri, gen elektrisite, gen karelaj, genyen mekanik, genyen toujou moun ki fè soudi. Ann aprann yo. Nou p ap di nou fin fè filozofi, nou pa pral aprann plonbri. Pa janm di sa, mesye dam. Chapant, ebenis. Bon, gen yon bagay ki rele ebenis. Kwak li diferan avèk ebenis Ayiti a, men lòske ou gentan genyen yon ansanm de konesans de baz de metye a, ban m ba w yon ti eksperyans mwen menm mwen konnen. Nan isit, gen yon mesye mwen konnen, li fè sa k rele ebenis. Ayiti nou rele l ebenis. Men isit, yo plis, moun sa yo plis travay tankou nan bagay ki rele kabinèt, m pa konnen byen. Yon jou l ale lakay yon kliyan, li jis fè estimasyon, fè tout bagay, kliyan an siyen yon chèk 10 000 dola ba li, ameriken. Pandan 15 jou, li fin fè travay la, li achte materyo, sesi sela, pandan 15 jou, li fin fè travay la, enstale l. Pandansetan, li pa depanse 2 000 dola ameriken. Li pran yon moun avèk li pandan tout moman an, pandan 10 jou anviwon, li bay moun nan 1500 dola, mesye dam. Di m ki pwofesyon, ki medsen k ap fè lajan sa a? Antouka, zanmi m yo, se pote ti konsèy sa pou nou, m renmen nou anpil. Ann pa kòmsi inyore metye manyèl yo, si toutfwa yon jou nou espere kite peyi nou Ayiti pou n al chache lavi miyò nan men etranje a. Ann aprann metye manyèl. Mwen menm m ap konseye tout moun aprann yon metye manyèl. Aprann yo, aprann yo. Nou mèt pa wè enpòtans yo Ayiti, men depi nou kite peyi lakay nou, nou vin nan yon lòt peyi, retire tout konpleksite ki te gen lakay nou. Ou te enjenyè, o wi, se enjenyè m te ye, se dèyè ofis pou m chita. Retire l lakay ou gaz. Si se konsa ou ye, w ap vini nan peyi moun yo, moun ki vin menm lè avèk ou, w ap gentan wè yo plizoumwens kapab oryante yo, men ou menm, se letan w ap chache pou w wè si w ka achte yon telefòn pou ou pale paske ou pa gen lajan. Ann aprann yon metye manyèl, fi kòm gason, medam yo, nou ka aprann sa ki estetisyèn, nou ka aprann fè yon ansanm de bagay. Paske choz sa yo gen gran valè nan peyi etranje yo, pandansetan nou menm Ayisyen nou se yon ti pèp, nou minimize yo. Ann aprann metye manyèl, se te ti ribrik sa a zanmi w te pote pou ou jodi a. Ann abòne ak chanèl la pou n ka gen plis vi. Mèsi, se te yon plezi, a la pwochèn!